Bonjou, bonswa tout fanatik Tilandeng Tube yo e se yon plezi pou nou ou menm ki ansanm avèk nou sou chanèl sa pou nou enfòme w, pou nou di e pote distraksyon pou ou e pou nou fòme w e pou nou fè w konnen tout sa ki ap pase ki pa bon pou ou. Nan moman an nou ap di w si w nouvo sou chanèl la pa ezite abòne, pa ezite like, kite yon like pou nou, pa ezite tou pataje sa w pral tande la yon fason pou tout frè ak sè ayisyen nou yo ki genyen yon chanèl YouTube menm jan avèk nou yo kapab tande nouvèl sa. Alò, nou pap pran tan, ann antre nan videyo a. M ap pale avè nou la, etan ke Ayisyen, videyo sa m konnen k ap itil tout Ayisyen an jeneral ki youtubè. Konsènan sa YouTube ap fè pou le moman. M pa konn si y ap kontinye fè l, men si y ap kontinye fè l, YouTube p ap bon pou nou menm Ayisyen ditou, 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 ditou. Byen ke chanèl sa se yon chanèl mwen fè, m te kòmanse ak nouvèl, m te vire l pa feyton, desen anime. E se pa vire m vire l, se just yon enfòmasyon m pote pou tout Ayisyen e ki youtubè. Tout Ayisyen k ap travay sou YouTube, k ap touche sou YouTube. Se konsènan nou konnen YouTube, li menm li te gen yon afè de enfòmasyon fiskal li te mande nou. Pou moun ki te gentan bay enfòmasyon fiskal la, yo te di yo t ap pran yon 30 pousan nan lajan ou fè ki soti Etazini. Jodi a, yo kòmanse avèk sa. Ou menm si w poko pase nan kont Google AdSense, ou ka pase verifye w ap wè yo gentan fè retrè a kote mwen menm sa, kantite sa nou wè la, se kantite sa yo pran nan kòb m te sipoze touche a. Yo pran 63 dola. E pou moun ki poko voye l yo, yo bay l jiska 31 me, me wi mayo 31 me, si w poko voye l, y ap pran yon 24 pousan nan tout lajan ou fè an total. Tout lajan ou fè an total. Men pwoblèm ki gen, pwoblèm ki gen, se ke nan lis peyi yo, Ayiti pa ladan l. Ki jan m di nou Ayiti pa ladan l? Yo sipoze pran kòb la, se sèlman nan lajan ou fè, videyo ki monetize Ozetazini. Men pwoblèm ki se poze, yo foure Ayiti nan lis peyi, nan, kòmsi yo mete Ayiti, kòmsi Ayiti se yon peyi, yon eta nan Etazini. Pou nou pi byen konprann, kòb ou fè ki soti Ayiti yo, pa egzanp, videyo ki monetize Ayiti yo, y ap pran 30 pousan la nan kòb sa osi. Se yon videyo ki, se yon enfòmasyon ki trè, trè, trè fòkè. Pa egzanp, e nou menm k ap gade videyo sa la, menm jan avè m, nou te kapab panse ke n ap touche yon kantite kòb, epi YouTube li menm li blo nou nan sans sa. M espere ke nou menm nou konprann. E m ap kite yon lyen kote mwen menm mwen te e kominike m avèk moun YouTube yo. M ap kite link lan oubyen lyen an nan premye kòmantè videyo a. Nou menm tou nou kapab kominike ansanm avè yo pou nou wè si nou tout kapab met ansanm pou fè yo aranje sitirasyon sa pou nou menm Ayisyen. Paske mwen menm mwen kwè se yon erè. Oubyen si se mwen menm ki nan erè a epi Ayiti se yon eta nan Etazini an oubyen pou nou kapab pi byen konprann eske Ayiti li menm li apatyen a Etazini, eske Etazini li menm li te achte Ayiti mwen menm se mwen menm ki pa konnen. Paske m kwè ke videyo ki monetize an Ayiti byen menm jan avèk videyo ki monetize isit an Repiblik Dominikèn e se sèlman nan videyo Ayiti yo avèk Etazini m wè yo pran 30 pousan ladan l. Men yo di konsa ke se te sèlman videyo ki monetize Etazini. M kwè ke nou konprann. Si nou pa konprann, kite l nan kòmantè yo m ap esplike nou paske m kwè se yon bagay ki konsène tout Ayisyen youtubè, tout Ayisyen an jeneral k ap fè videyo lage sou YouTube konnen enfòmasyon sa li menm l ap dekouraje nou anpil, anpil, anpil. Menm jan avè m li dekouraje m, se sa k fè sou lòt chanèl la m gentan m ap lage e videyo nan yon lòt lang. Videyo e enfòmasyon sa yo n ap gade la oubyen imaj sa yo n ap gade la se kote mwen menm mwen te antre an kontak, an kominikasyon, pou nou kapab pi byen konprann, avèk asistan YouTube. Yo la yo menm. E si se espanyòl ou pale, yo la 24 è tan, m kwè yo la, yo gen fransè. M ap kite lyen an Lè w tape sou lyen an, w ap prale sou kote ki di chat la, w ap peze chat, epi apre yon ti moman w ap kapab pale ansanm avè yo, w ap esplike yo menm sitirasyon sa pou nou wè si yo te kapab aranje sa. Mwen menm se espanyòl la m pi byen degaje m, se sa k fè m te pale avè yo an espanyòl. Wè nou kote m di yo konsa, e yo mete 30% nan tout videyo m yo nèt an jeneral. Pa egzanp, m te fè 212, epi yo mete 212 dola sa kòmsi se Etazini li soti, tandiske se Ayiti li soti. M kwè ke nou konprann. E sa vrèman fè m mal, m konnen gen anpil moun ki t ap fè, ki t ap fè met espwa yo si ti kòb sa pou yo wè pou yo pran 30% la nan lajan sa, sa ap fè nou mal menm jan ansanm avèk mwen. Bon, nou pa t genyen, e pran kè, e m espere ke nou konprann sa m te di nou an. Si w te gentan bay enfòmasyon fiskal ou, yo ta sipoze pran 30% nan kòb ou fè ki soti Etazini. Men kòm yo menm, pa ide pa yo, yo chwazi mete Ayiti tankou Etazini, kòm si Ayiti avèk Etazini se menm bagay. Se sèl nan lajan ki soti Ayiti a yo pran. Pa egzanp, m te fè 110 isit an Repiblik Dominikèn, yo pa manyen sa menm. Paske jan yo te di l depi nan kòmansman, mwen menm m pa t fè kè m sote pou sa. Menm jan avèk m kwè ke nou pa t fè kè nou sote sou sa, se jodi a pandan m ap verifye, m wè yo kenbe 63 dola sa, mwen menm m di, bon, poukisa? Si m pa fè tout kòb sa Etazini, se Ayiti. Yo menm, yo mete Ayiti menm kote avèk Etazini. Se ke lajan ou fè ki soti Ayiti a, yo mete l nan menm lis Etazini an. Lè w al gade kantite kòb ou fè pa peyi, ou p ap jwenn Ayiti. Mwen menm, m jwenn Chili, Brezil, Etazini, Repiblik Dominikèn, avèk Kanada. Se peyi sa yo menm ki an tèt. Ayiti, m chache l tout kote, Ayiti pa parèt menm. Se ke menm kantite kòb m fè ki soti Ayiti a, yo mete l kòmsi se Etazini li soti, epi yo kenbe yon 30% nan lajan sa. Sa k fè m pale anpil konsa, se paske m ta renmen nou konprann e sa k ap fèt la, m ta renmen tou n al pale avèk moun Google yo pou nou wè si yo kapab aranje bagay sa, pou nou kapab fè yon fason, paske l ap bon pou nou tout. Si yo wè gen plizyè moun ki ekri yo, yo menm y ap ka pran plis pran sa an konsiderasyon, paske lè w ap travay konsa trè di sou YouTube, pou wè pou yo menm kounya yo parèt pou yo pran 30% ladan. Sa k 30% si w pa konnen, de chak 100 dola ou fè, yo menm y ap pran 30 dola ladan. Si w fè 200, ou gentan konnen yo menm y ap pran 60 dola ladan. Se lan lajan sèlman ki soti Etazini, pou m kapab pi byen di nou, men kòm yo menm jan m di nou sa, se, m pa konn si se yon erè oubyen si se espre yo fè, yo mete Ayiti tou nan lis Etazini an. Se ke videyo sa konsène tout Ayisyen. Lajan w fè ki soti isit, an Repiblik Dominikèn, yo pa touche l. E yo pa t sipoze touche sa k soti Ayiti a tou. Men yo menm, kòm se yo menm ki mèt bagay yo, yo deside pran nan lajan ki soti Ayiti a tou. E gon lòt bagay m ta pral di nou, m pa raple m pou moman. Wi, n ap wè la kote yo kenbe 63 dola yo. De jou an jou, bagay yo ap vin pi konplike sou YouTube, sitou pou nou menm Ayisyen. Sa vle di ke kwa sa nou menm n ap pote a, se pa ti kwa li ye. M kwè apati de jodi a, gen anpil moun, anpil Ayisyen ki pral kòmanse dekouraje, paske se pa manti, se yon reyalite k ap kòmanse dekouraje. Moun ki pa t bay enfòmasyon fiskal yo, k ap pèdi yon 24% oubyen yon 25% sou totalite lajan yo menm yo t ap fè sou YouTube. Moun ki te bay enfòmasyon fiskal yo, tankou mwen menm, ki tout fason y ap gen yon 30% y ap pèdi an jeneral sou lajan ki soti li menm etan Ayiti. Se sa m t ap pataje ansanm avèk nou. Pa bliye ke La Vengeance de Nathalie n ap jwenn ni demen si Bondye vle a 6 è. Se sa m te gen pou m pataje ansanm avèk nou. N a wè nan yon pwochèn videyo. Wesley Production ki t ansanm avèk nou. Pase bòn nwi. Chaito.